Kèt, men, m ap rele manzè depi otrefwa, m pa ka jwenn li, men m pa konn sa k ap pase, men. M pa konn si se telefòn li gen pwoblèm, men sa terib wi, la fwa sa m oblije ale lakay manzè pou m konnen kisa l gen, men m pa ka konprann sa k ap pase konsa, men. Sa vrèman tris wi la. Kèt, sa k ap frape pòtay lan la? Ki moun k ap deranje m la? Kèt, kite m al gade kiyès ki vrèman k ap frape baryè a la. Oh, sa k ap fèt, freo? Sa va, nou frè pa m? Anfòm, anfòm, apa se te ou menm? Sa ke di, tout bagay anfòm? Men tout bagay anfòm wi la. Silteplè, Souka pa la? Non, manzè pa la non, depi maten ke li pati, li pa t di w sa? Non, li pa di m anyen non. Mwen gen yon semèn depi m ap rele manzè la, nan telefòn, pa gen posiblite pou m jwenn manzè. M te jis pase la pou m te kapab gen enfòmasyon pou l. Oh, ebyen li pa la non. Ou pa t ap antre tann li? Non, m pa ap antre non, jis m ap retounen. Yon fwa ke m pa jwenn li, m ap retounen. Ebyen, pa gen pwoblèm freo. Lòske l vini, m a di ke vrèman ou te pase la, ou te wè l. Dakò, frè pa m? Ebyen, pòte w byen. Ya, wi. Bonswa. Kòman w ye, ou byen? Byen. Sa ki vle wi. Depi lòt fwa m ap rele w nan telefòn, telefòn ap sone san repons, m pa ka jwenn w nan telefòn. Sa k pase menm? M vin lakay ou, yo di m ou pa la. Cheri, aprè de jodi a se tèmine, nou pa ansanm ankò, ok? Poukisa cheri? Kèt men, sa vrèman dezole la wi, m pa sa pou m fè non men, mwen je kanpe relasyon an jodi a konsa san m pa fè l anyen men. Ah, sa m fè m oblije ale. Yo, man, di m non, kòman pwogram nan te ye swa a? Pwogram nan te bèl anpil wi frè. Anpil plezi baz, bèl plezi baz. M pa kwè w ap janm fè yon pwogram ankò, yon pwogram konsa nan vi w ankò. Fè m regrèt matla a papa. Ah, ou mèt di regrèt frè. Yo, matla reswa non. M regrèt m pa t ladann wi. Paske yo di m pwogram nan te bèl anpil. Tèt chaje papa. Wi pè a, kote Willy man? M pa wè misye, m vin la, m vin nan baz, m pa wè misye, m rele l, m pa jwenn li, di m kote misye ye. Monchè patnè m depi maten Willy man sòti menn, misye pa janm ko rantre menn. Malgre jan w wè m ye a la menn, m abiye pou m sòti, se misye m ap ret tann la. Ki koz ou wè m ap enjoy avèk nou la annatandan ke misye vini jis pou m sòti al rezoud aktivite ke m gen pou m regle deyò a frè m. Ou pa lontan sa men misye ap vini. Pou yn misye te nan pwogram men. Sa gen menm? Sa k pase papa? M ap konnen, m ap rele w men m pa ka jwenn ou. Vin nan baz m pa jwenn ou. Sa gen menm? Sa gen yon tris konsa ou pa konn konsa non frè. Yo do bat misye nan pwogram nan men. Anplis li vin la, depi maten l sòti l pati kite m la, l vin la, li pa menm salye moun. Yo, di m non menn, kote w te ye menn? M ap text ou m pa jwenn ou. Sa k pase? Cheri, aprè de jodi a se tèmine, nou pa ansanm ankò, ok? Poukisa cheri? Ou wè depi maten misye sòti, li kite m la pandansetan ke li vini li wè m abiye, li konnen ke m te gen pou m te sòti, li vin la li pa menm salye moun epi li chita la. Se kòmsi li pa konnen. Se pa misye fèk vini e dòmi lap dòmi Emilio. Willyman? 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 Men misye dispoze wi pè. Willyman? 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 Bon misye fèk parèt. Willyman! Misye fè yon sèl kou anpla men l gentan frèt. Non fò n pa pran sa non. Fò n pa pran sa. Willyman! Mesye fò n. Willyman! Mesye espre nèg la fè wi mesye. Se kounya m sot ap pale avèk nou la depi maten misye sòti la li pa janm vini. Willyman! Willyman wi! Kisa n ap fè? Sa n ap fè? N ap rele n ap rele anbilans oubyen n ap rele. Sa? Willyman! Jezi o! Willyman! Willyman! Se papa wi! Willyman! Willyman! Men m rele yon anbilans m pa jwenn anyen. Willyman! Willyman wi! Sa k pase w menn? Sa te gen la? Mennaj mwen kite mwen la. Kisa? M pa tande sa w di a. Mennaj mwen kite m. Mennaj kisa? Mennaj kite w la? Non pè a pa la. Mwen non bagay te gen.